Moun Florida yo, videyo sa se pou nou. Ou wè m mete Florida? Yes, genyen 59 kay kounye la ki nan foreclosure nan Florida nan sit HUD Home Store la. Gen nan nou tou k ap mande èske w kapab itilize pwogram 100 dola down nan pou w achte kay la men w pa vle abite ladan, se envesti w ap envesti, ou vle mete l nan rent. Non, pwogram sa li pa pou moun k ap chèche achte kay pou fè biznis, kay pou mete nan lwe. Li pou moun ki ap achte kay ki pral abite ladan. Se poutèt sa yo priyorize loan FHA. Men si w ta renmen achte yon kay sou sit HUD Home Store a pou mete nan lwe, men kijan w ap gade l. Gade kay ou vle a. Gade pou wè si l di extended, extended, listing period extended, wi, ou menm kòm envestè ou ka bid sou li. Men si li di exclusive, ou pa ka bid sou li. Gade pou wè, ou wè l di exclusive, ou pa ka bid sou li kòm envestè. Se pou tann si l pa vann pandan peryòd exclusive lan, y ap vin chanje l an extended. Lè yo mete l extended tankou sa la, yes, ou ka bid sou li kòm. Gen opòtinite pou tout moun nan kay HUD yo, mezanmi. Sonje, w ap bezwen kalifye pou loan nan ke w ap fè a, e w ap bezwen yon ajan, yon real estate broker ki pou mete bid la pou ou. Kontakte m si w gen kesyon.